tout yon lòt videyo pou nou kote m pral montre nou astis kòman pou demele cheve. Se konsa mwen demele cheve m, se konsa mwen twouve ki pi fasil pou mwen pou m demele cheve m, m ap pataje l ansanm avèk nou yon fwa ankò. Pou sa, m ap itilize yon boutèy spray pou m ka mete dlo, klip sa yo pou m kenbe cheve an, e demelwa, e answit m ap bezwen yon pwodui kèlkonk demelan. Sèt fwa si, m ap itilize yon conditioner ki se rens. Premye etap pou m demele cheve m se separe cheve a an plizyè seksyon. Se sa k pral fè l vin pi fasil pou mwen, paske si pou m pran tout cheve sa pou m demele l yon sèl kou avèk yon peny a yon bwòs, m ap fè tout jounen an e cheve a ap toujou rete menm jan. M pase dwèt mwen nan cheve a konsa, m ap rasire m ke pa gen kote ki mare ladan l. Avan ke m foure peny oubyen bwòs oubyen kèlkeswa sa m pral foure ladan l lan, m ap gade pou m wè si pa gen kote ki mare, m ap demare pwent yo. Paske depi yo mare, w al foure peny, se kase y ap kase. So, li pi bon pou demare avèk. Li pi bon pou retire ne yo avèk men w, de preferans. Dwèt ou se de zouti ki trè enpòtan nan afè pran swen cheve. Nou pa ta imajine sa. M fin mouye l, m ap retounen pase dwèt mwen ankò ladan l pou m retire gwo ne yo. A distans pou m rive nan peny lan avèk bwòs la pou m ap demele a, cheve a gentan a 50 pousan kòmanse demele. Se yon bagay pou achte, ou pa bezwen peye. Se yon bagay ou achte pou 2 dola, so pa gen pwoblèm. Èske nou wè timoun? Èske nou wè pri a? M pa konn si nou ka wè l byen kote l make 2. Wè, 2 dola. Wè 2? Gade byen pou wè. 2 dola. So, yon bagay m achte 2 dola, lè m ap itilize l, m ka itilize bon kou ladan l. So, m pa regrèt pou m pè mete l nan cheve a. Cheve m gen aparans twonpez. M pa konn, tankou li parèt tankou m ta di li swa, yon cheve ki swa, men ofon li pa swa vre. Se lè w foure peny avèk bwòs ou w ap konn jòj. Nou wè? Èske nou wè? M pa pase mizè. Menm si cheve w grenn anpil, se toujou menm pwosesis lan. Sa se bon poul m ap ba nou la pou n demele cheve nou. Next time n ap demele cheve nou, al eseye fè l jan w wè m ap fè l la la. N ap wè si se menm bagay. M bezwen lòt boutèy wi timoun. Boutèy mwen an kòmanse ansyen. Li pa flite byen, menm jan avèk lontan. Men ki valè m mete, m pa pè sèvi avèk li paske se yon bagay m pa t peye chè pou li. So depi m al nan Walmart lan, gon pati clearance. Lè m al nan Walmart la, m ap montre nou li. Ou prale nan pati kote yo vann pwodui de bote yo, yo toujou gon ti pati ki genyen bagay clearance. Ou prale la, w ap jwenn tout pwodui clearance, se la ke w ap chèche sa ki vann bon mache. Oubyen ou ale nan dollar store, ou ale nan Dollar Tree store, 1 dola 25, ou achte conditioner pou 1 dola 25, and then w ap genyen pou demele cheve w pou tout tan. Sa w bezwen nan pwodui a, ou jis bezwen yon bagay ki mou, epi yon bagay ki idratan, ki mwale, pou ede w demele cheve a. Ou pa presizeman ap chèche yon efè, oh wi, sa pral pouse cheve, se pa sa n ap chèche. Lesansyèl, la sèl choz pou nou gade, si pwodui a, premye engredyan prensipal nan pwodui a, si se dlo li ye. Premye engredyan, ou prale nan pa dèyè, nan lis ki make ingredients lan. Nan ingredients lan, w ap gade pou wè si premye bagay la di w water. Depi premye engredyan an di w water, se sa sèlman ki nou bezwen nan yon pwodui ke w bezwen pou demele cheve w. Ou pap janm wè m pran yon gwo bout cheve konsa pou m ap demele yon sèl kou. Pa fè sa. Sa twò gwo. Si nou gen yon gwosè bout cheve konsa, se fè l fè plizyè. W ap fini pi vit. W ap sezi wè sa. W panse w ap fè yon gwo bout, w panse w ap fini byen rapid. Non, se fè l fè plizyè. Se fè l fè de oubyen tankou sa la, m pral fè l fè twa, m ap fè l fè youn la, epi sa m ap fè l fè de. S'il le faut. E tank cheve w pi rèd, se lè sa w bezwen pou yo pi piti toujou. Pi piti, pòsyon yo pou yo pi piti. Ou pa bezwen de separe avèk bwòs paske m pral lave tèt mwen. Ou pa bezwen separe l avèk peny, annik pran lamen w. Le mwens ke w involve yon peny avèk yon bwòs nan cheve a, lè l ale ta sèk li pi bon toujou. Evite mete peny lan ladan l le plis ke posib, lè cheve a ale ta sèk. Nou wè timoun, cheve m pa menm tout kote. Devan la yo pi fasil pou demele, m pa menm mete pwodui a, m annik spray l avèk dlo, etan done ke lè m t ap penyen an m te gentan gen leave-in conditioner a, li byen fasil demele. Pa kont dèyè a, fò m mete pwodui a ladan l, vle pa vle. Mwen pa menm mete anyen ladan l, just dlo a. Rezidi pwodui te nan tèt mwen lè m t ap penyen yo, yo tou sèvi pou m demele. So sa ka rive ou wè ke tèt ou gen de diferan, jiska 3 diferan tip de cheve menm nan yon sèl tèt. Se pa yon pwoblèm ki genyen ak cheve w, se jis se konsa l ye. Ou jis se pou ou sipoze aprann li, konnen l e konn kijan pou manipile chak diferan pati nan cheve a depandaman de jan ou ye. Paske m konnen lè m ap demele cheve m, pati ki dèyè yo, yo pi yon ti jan pi krepi, yo pi gwo grenn. M ba yo plis swen, m mete plis pwodui, m pran plis san lè m ap demele yo. Pa kont devan an ki yon ti jan pi soup la, m jis jere l jan l ye a, ok. Mwen te gentan gen pwodui ladan l deja. Paske lè m t ap penyen an, m te penyen avèk, m te mete. Se sa k fè l bon lè w ap penyen cheve w pou toujou penyen, mete leave-in conditioner nan cheve a. Lè w mete leave-in conditioner a nan cheve a, lè w ap redemele cheve w ankò, depi w annik spray dlo ladan l, si w pa gen yon demelan à portée de main, leave-in nan ki te deja nan cheve a ap ede w demele cheve a pi byen. So m fini, demen si Dye ve, m pral dòmi avè l, m ap mare l, epi demen M ap lave. So m ap mare sa avè l. Sa m ap fè, m ap pran, m ap mete tout ansanm, epi m ap mete l jis anlè la, pou m ka tache l avèk yon bagay. M tache l avèk sa la, pou m pa pral kouche sou, paske sa m va kouche sou li, so bagay la ap rete la pou l kenbe yo. Epi sa m ap fè, m ap pran yon, m gen mouchwa sa yo, se mouchwa sa yo, se tankou ti sèvyèt li ye, pou m pa sal zòrye m, mouye zòrye m, li epè, li se microfiber, epi m ap annik mare cheve ansanm avèk li, epi m al dòmi. So, bye guys! N a wè nan lòt videyo. Lè m ap penyen cheve m, m ap fè lòt videyo pou nou, ok? Ciao, ciao!